Bonjour à toutes et à tous, nous sommes contents d'être avec vous. Nous sommes le 18 août 2026. Très bonne journée en notre compagnie. Salutations à tous ceux qui sont à l'étranger et ceux qui sont en Haïti. Je vous dis bienvenue. Alors, sa fè lontan nou pa kwaze sou chanèl sila, RL Media ki li menm ap ba w enfòmasyon 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Te gen ti pwoblèm sou chanèl sila. Se sûr ke ou pral jwenn enfòmasyon 24 heures sur 24 sou chanèl sila. N ap kòmanse ba ou enfòmasyon konsènan Gresye. Ça va pas trop bien au niveau de Gresye. Genyen swat, UTAG, bri ki rive sou yon gwo barikad echalòt. Anpil kouri, bal tire. Aprè anpil tire, ajan polisye yo rive mete dife nan barikad la. Sepandan, genyen yon ajan swat ki manke pèdi lavi l. Depi plizyè jou, genyen prezans gwo koure yo ki ogmante o nivo de Gresye. Yo epapiye anpil kote la, yo fouye anpil twou e mete barikad, sa ki rann travay polisye yo vrèman difisil e riske. Nan sans sa, se yon enperatif pou polisye yo ta pab jwenn yon anjen blende pou kapab travay ansanm avèk fasilite. Se pa dat moun nan zòn nan mande pou ta kapab genyen yon ti antant. Dènyeman la, te genyen yon videyo kote ke nou t ap gade kèk machann nan Gresye yo menm ki mande otorite yo pou kapab entèvni pou di kichòy pou yo, paske bagay la vrèman konplike. Men genyen yon apèl ke machann yo te fè, se sûr ke apèl sa la pase kòm du vent dans la paille, le fait ke yo te di ke Ebyen pou lapolis sispann tire sou bandi yo e ke pou bandi yo sispann tire sou lapolis. Nou konn sa k fè yo fè deklarasyon sa? Se paske yo wè genyen yon sòt de pasivite pa bò kote otorite yo. Donk batay ki ap fèt, entèvansyon, operasyon, se kòmsi m ta kapab di se jwèt pou bandi ame yo. Dans le département de l'Artibonite, ça va pas trop bien. Dans la commune de Saint-Michel de l'Atalaye, ebyen anpil moun kòmanse kite zòn bò lakay yo, sitou zòn kote bandi yo pote boure, ebyen fòk nou di ke popilasyon ki ap viv nan zòn sa, yo nan tèt chaje. Sitiyasyon vrèman konplike pou moun ki ap viv nan blòk lan, piske bandi Savyen, bandi kokorat 100 ras, se yon dyo ke nou jwenn ki ap bay anpil pwoblèm nan depatman Latibonit. 2 gwoup gang ki sòti pou kraze depatman an plat. Ebyen, mesye yo pote boure dan laprèmidi di 16 out 2026. Sa w tande a la, nèg yo mete dife, gen anpil moun ki kite zòn yo, e jiskaprezan poko gen enfòmasyon sou yon seri de moun ki ta pòte dispari. Quelle est l'intention? Quelle est la perspective? Kisa ki dèyè atak sila yo? Genyen 2 kesyon ki antre an liy de kont. Nan premyè atak la, te genyen bandi ame ki antre yon kote yo pa soti. E dezyèm atak sila, li vize swa, m ta kapab di, al pote boure nan zòn sa, kraze l plat kote bandi yo te antre yo pa soti an. Sa se yon eleman enfòmasyon ke nou bay o kondisyonèl, men sa ki parèt kòm pi evidan an, se ta rive pran Sen Michèl, pote boure pran Sen Rafayèl, epi rive sou Ench. Donk se sa, paske nèg yo bezwen rive pran Ench la, te gon akò, nèg yo t ap tante jwenn, nèg yo pa fin renmen akò a, e lè bandi zame yo snobe moun ki ap viv nan Ench, moun Mirbalè, manm komisyon an, e bandi yo te panse ke t ap genyen yon dezarmeman ki fèt epi yo menm yo t ap pote boure d'un kou, men atansyon, tel est prix qui croyait prendre. Donk, ou konprann ou kapab jwe le malin, ebyen gen anpil lòt moun ki kapab jwe le malin ansanm avèk ou. Donk, moun ki ap viv nan Plato Santral, nan Ench, moun ki ap viv nan zòn Piyon, moun ki ap viv nan zòn Sen Rafayèl, ekoute, un maximum de précaution. E fòk nou mete ansanm, ini vwa nou pou nou kapab voye mesaj bay Leta, pou nou di Leta, ekoute, fòk nou entèveni o nivo de Sen Michèl de Latalay, paske Sen Michèl de Latalay, se pa two lwen de Sen Rafayèl, paske pa bliye nèg yo gen dwa moute mòn nan la, epi desann yo desann, boum, yo Sen Rafayèl. Imedyatman yo Sen Rafayèl, se yon ti bouchon, ebyen yo kapab rapidman rive, e yo pran Piyon, epi yo rive Ench. Donk, atansyon, mete vwa nou ansanm, mande otorite yo kisa yo vle fè. Èske y ap sede peyi a bay bandi nèt ale? Sekretè jeneral Òganizasyon Eta Ameriken Albert Ramdin, li menm li antre nan peyi Dayiti dimanch nan tèt yon delegasyon ki reyini. plizyè patnè rejyonal e entènasyonal. Vizit sila a entèveni nan yon kontèks patikilyèman sansib, make pa anje sekirite, tranzisyon politik epi tou gouvènans, ranfòseman enstitisyonèl ak preparasyon eleksyon. E pandan sejou li nan kapital peyi Dayiti, Albert Ramdin dwe rankontre otorite ayisyèn yo epi tou plizyè aktè politik ak sosyal ki angaje nan rechèch solisyon ak kriz peyi ap travèse. Echanj yo dwe notaman pote sou sekirite, tranzisyon, pwosesis elektoral ak kowòdinasyon èd entènasyonal. Vizit Albert Ramdin nan nan peyi Dayiti enskri nan volonte Òganizasyon Eta Ameriken, OEA, pou kapab ranfòse akonpayman pwosesis ayisyen an. Nan mwa jen pase a, sekretè jeneral la te anonse entansyon li pou kapab rann li nan peyi sila yon mannyè pou kapab rapousib konsiltasyon avèk otorite nasyonal yo, aktè politik e sosyal, patnè rejyonal epi tou kominote entènasyonal la. Albert Ramdin akeyi nan ayewopò entènasyonal pa minis ayisyen afè etranjè Raïna Forbin, minis defans Mario Andresol ansanm avèk prezidan konsèy elektoral pwovizwa la Jacques Desrosiers. Delegasyon sa a genyen tou sekretè jeneral kominote Karayib lan Carla Barnett, epi tou reprezantan Bank Entèramerikèn Devlopman, bid, Bank Devlopman Amerik Latin ak Karayib lan, Òganizasyon Panamerikèn Sante, Enstiti Entèrameriken Kowoperasyon pou Agrikilti ak Nasyonzini. Vizit sila a rive alò ke Ayiti ap fè fas ak gwo pwoblèm politik, sosyal e ekonomik. Li vize ranfòse tou kowòdinasyon antre otorite ayisyèn yo ansanm avèk patnè entènasyonal lan. Sekirite, gouvènans demokratik, preparasyon eleksyon pami prensipal sijè ki pral abòde pandan vizit li. Stabilizasyon ekonomik e sosyal peyi a dwe nan mitan diskisyon yo. Nan kad sejou sila, Mesye Ramdin ansanm avèk manm delegasyon yo dwe rankontre Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé epi tou plizyè responsab aktè enstitisyonèl. Echanj yo dwe pèmèt yo evalye sitiyasyon peyi an, defini yon akonpayneman entènasyonal pou kapab pi byen kowòdone e tout èd oubyen jefò ki ap fèt nan peyi a la an matyè de sekirite, an matyè de batay pou kapab genyen stabilite. Objektif lan se notaman transfòme angajman patenè yo an aksyon konkrèt selon priyorite ki etabli pa otorite ayisyèn yo. Vizit sila a enskri nan mizannèv fèy de wout OEA pou stabilite ak lapè nan peyi Dayiti. Li rive alò ke peyi a prepare ak yon pwosesis elektoral ki prevwa pou desanm pwochen. Gouvèneman peyi Dayiti li menm antann atravè demach sila a ranfòse kowoperasyon avèk OEA epi lòt patenè entènasyonal. Li mete an avan 3 priyorite ki se retablisman sekirite, retou a lòd konstitisyonèl e demokratik epi tou relans ekonomik e sosyal. E se yon pitit twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens ki vin enskri sou lis elektoral la kòm elektè pandan enskripsyon sila, li tou pwofite pase yon mesaj kòm kwa li kandida o Sena pou le département de l'Ouest. Son nom se Stanley Jean Julien. Aprè demach sila, li te tou pwofite fè yon deklarasyon nan mikwo laprès. Ou rive enskri kòm elektè nan lise Petyonvil. Di nou tou dabò a ki santiman e kòman ou menm ou wè pwosesis elektoral la li menm li ap vanse. Bon, mwen menm, Stanley Jean Julien, jan ke m toujou di l nan mikwo laprès, m se yon demokrat. Lè m di m se yon demokrat, sa tou eksplike tèt li ke m se yon moun ki pou lèzeleksyon, m se yon moun ki vle peyi a retounen nan lòd konstitisyonèl, nan lòd demokratik. Se sa ke m vle. Men m toujou di tou, pandan ke m vle peyi a sòti nan tranzisyon an, mwen vle ke peyi a gen yon eleksyon ki fèt ladan l, kote ke tout moun santi yo konfòtab pou yo leve, pou y al vote pwojè politik, pwojè de sosyete ki enspire yo konfyans lan, fòk moun sa yo tou santi yo trè konfòtab nan kesyon sekirite anndan peyi a, pou yo santi yo pa gen okenn dout ke yo pral vote, y ap retounen lakay yo e y ap vote moun egzakteman ke yo vle vote yo. Donk se pou m di kisa? Se pou m di m pa vle peyi a rantre nan yon dinamik kote ke Leta enskri l nan yon demach pou l ap kouri fè eleksyon pandan ke peyi a gen yon kriz miltidimansyonèl ladan l, e anndan kriz sa, pou demen nou pa tonbe nan yon lòt kriz ki pi rèd, e yon kriz m kapab di ki petèt kapab pi pwofon e k ap mete peyi a nan sitiyasyon ki pi difisil ke jan n ap viv jounen jodi. Alò, se yon fason pou m di an, se yon fason pou m di an rezime, nou vle eleksyon, men nou vle eleksyon nan yon peyi kote ke ki gen sekirite, yon peyi kote ke tout dout ki plane sou tèt popilasyon an, popilasyon an santi ke l ap soufle yon lòt è, popilasyon an santi ke l ap viv nan lòt kondisyon de vi, e popilasyon an santi ke li vle bay peyi a de seri de moun ki gen lejitimite pou vin dirije l, e apati de lejitimite ke moun sa yo ap genyen an, nou pral koupe fache avèk ansanm de pwoblèm sa yo ki gen prè de 10 an, 15 an, 20 an k ap ravaje sosyete sivil la e sosyete ayisyèn nan an jeneral. Donk, se yon eleksyon ki pou pèmèt nou koupe fache ak tout movèz pratik sa yo, men se pa yon eleksyon ki pou fè moun wè ke n ap fè eleksyon pandan ke n ap tonbe nan sitiyasyon difisil pi rèd ke jan n ap viv jounen jodi. Alò, ou pale de sekirite, Jean Julien Stanley, ki pou genyen pou eleksyon òganize, men nou wè jiskaprezan poko genyen sekirite ki retabli, wout nasyonal yo poko louvri, e trè byento, pandan semèn sa menm, se pral enskripsyon kandida yo, donk sa vle di pwosesis la ap avanse, men sekirite a poko retabli. Ou panse vrèman KEP ap rive òganize eleksyon? KEP a se yon djòb teknik l ap fè. Donk, KEP ap fè yon djòb teknik e jiskaprezan m felisite yo paske y ap fè djòb la trè byen. Men se Leta ki genyen monopòl de la vyolans lejitim nan men l. Se Leta ki pou kreye bon jan kondisyon pou l mete KEP a alèz li menm pou l òganize eleksyon anndan peyi a. Ok? Donk, KEP a genyen yon kalandriye elektoral ki fikse le 13 desanm pou l fè premye tou eleksyon. Li pa genyen lòt maj de manèv, se mete tout mekanis yo an plas pou 13 la pou l di li menm li pare pou l fè eleksyon. Men kounye a la, se Leta a, pandan ke KEP ap fè travay pa l, ki pou ap fè travay pa l tou, paske on moun ki pral, pa egzanp, m ta kapab di prezidan peyi a, ou pa kapab di m Lwès ki gen 20 komin ladan l, ki se pi gwo moso nan zafè eleksyon, ou pa kab di m Latibonit ki te 17 komin, jodi a ki 19 komin, ki se dezyèm pi gwo moso anndan peyi a. De kote sa yo jiskaprezan pa gen moun ki ka vake avèk aktivite ladan yo, kòman w pral di m fè eleksyon nan yon depatman pandansetan yon lòt depatman pa gen eleksyon? Mwen menm kòm sitwayen otantik, sitwayen du terroir, sitwayen ki kwè ke peyi sa dwe sòti nan sa l ye a, mwen menm mwen di ankò, tout sa yo mande pou yon moun vin vote e sesi reprezante peyi w pou sòti peyi a nan sa l ye la, mwen menm mwen la. Men sepandan, pandan demach yo ap fèt de fason teknik pou eleksyon reyalize a, m rete m pran ti chèz ba m, m ap gade Leta a tou pou m wè ki kat l ap bat, ki kawo l ap deplase pou l di klèman wi, li voye yon siyal kote ke tout pèp la konfyan ke eleksyon ap fèt vre. E lè sa a, mwen menm, lòt moun ki kwè ke peyi sa a dwe libere, dwe sòti nan sa l ye la, nou ap leve an tout kyetid n al vote, e nou kab menm reprezante peyi nou, paske n ap fyè pou n wè se nou menm ki met men nan pat la, ki retire peyi a nan sa l ye la. Selon konsta ou, ou wè gen siyal ki voye? Jiskaprezan, gen siyal ki voye pa bò kote KEP a, men pa bò kote Leta, poko gen oken siyal. KEP a se fè son antite anndan Leta a, w ap pale de Leta, de ki moun w ap pale? Lè m di sa, mwen di KEP a gon djòb teknik, otorite etatik yo, m pale de Alix Didier Fils-Aimé ki ap jwe on wòl premye minis prezidan, sa pa yon sekrè pou pèsòn. M ap pale de ansanm de moun ki antoure l yo, m pale de ansanm de minis, direktè jeneral, sekretè deta yo. Se de moun ki la pou fè djòb politik la. Donk nou klè ke pa kab gen eleksyon san pa gen sekirite. Paske nou klè ke eleksyon pa ka fèt Petyonvil sèlman, li pa ka al fèt Okap sèlman, li pa ka fèt kote gen sekirite sèlman yo, paske eleksyon dwe fèt pou tout Ayisyen santi yo konfòtab pou yo leve, pou y al vote moun yo santi ki kab wetire peyi a nan sitiyasyon lamantab, sitiyasyon dezastrez ke peyi a twouve l jounen jodi. Jean Julien, nou konnen w se lidè karismatik twazyèm nan, donk èske n ap jwenn yon Stanley Jean Julien nan eleksyon an? Bon, mwen menm m toujou di l, eleksyon se pa yon sitwayen ki pòte w kandida. Se kominote a, se ansanm de moun k ap swiv pakou w yo, se moun ki jwenn levanjil la, epi ki di ke sa a travèse l, ki di bon, nan kriz peyi a twouve jounen jodi a, ou se youn nan moun ki kapab retire peyi a nan sa l ye la. Mwen menm m kapab di w ke m jwenn moun tout kote k ap rele m, depatman Lwès ki di m ou se moun ki kab mye reprezante nou kòm senatè Lwès. M gen anpil moun ki di m twazyèm sikonskripsyon an nou p ap bay vagabon l ankò. M repete l jan yo di a, se pa mwen k di l. M swete moun ki pral gade videyo a konprann sa m di a. Mwen jwenn anpil moun ki di m twazyèm nan yo p ap bay vagabon l ankò. Ou se sèl moun ki te toujou kanpe batay pou nou nan tout medya k ap goumen. Ou se moun ki kab mye reprezante nou an. Jiska prezan mwen menm kòm sitwayen, mwen jwe premye wòl pa m nan, m vin enskri kòm elektè, m ap tann siyal gouvèneman an pou di wi gen sekirite eleksyon ap fèt, e lè sa a n ap kontinye chita a pèp nou an, popilasyon nou an, pou n di yo èske yo deside pou n kandida yo, epi lè sa a n ap fè tout moun konnen, n ap di tout moun Stanley Jean Julien se youn nan moun ki prè pou mete men l nan pat la pou chanje sitiyasyon ke pèp ayisyen ap viv jounen jodi a, e lè nou mete grif nou deyò, nou mete l pou n sove sa ki pi fèb yo, sa ki plis defavorize yo. Vrèman, dènye kesyon pou n fini, Jean Julien, nou konnen w se yon moun ki toujou ap batay tou, sitou lè rantre lekòl, pou sipòte paran yo, mande pou leta akonpanye yo, donk kòman w wè reouvèti dè klas yo ki anonse pou 7 septanm k ap vini la? Bon, m gen plis ke 8 an depi m ap reponn kesyon sa a. Premyèman, m ap di pou moun ki pral gade videyo sa oubyen k ap tande tou, ke m gen prè de 6 a 7 an m ap ede timoun nan zafè reouverture des classes. E m konn bay, gen dè zane m konn bay 300, m bay 400, m bay 500 kit skolè, valiz, e kreyon, bwat enstriman jeyometrik, bay sa yo. Donk, e nou toujou fè l avèk fon pa nou, paske nou pa gen moun e ke nou menm ki janm pote sipò ba nou. E se yon fason pou n di nou menm, nou se pitit sòyèt, nou sòti nan matris pèp la, si se pa t lekòl jodi a, nou pa t ap kote n ye a. Se sa k fè ke nou kwè ke nan, nou kwè nan edikasyon pi piti yo, timoun k ap vini yo, paske nou kwè ke si n pa gen yon jenès ki fòme, ki enstwi, demen sa ap pi mal ke jan n ap konprann bagay la jounen jodi a. Alò, se sa k fè ke m toujou enskri m nan yon demach kòm Ayisyen ki mete m nan yon dinamik kote ke m ap kritike kòman Leta e konprann reouverture des classes la, se pa sèlman timoun yo avèk yon inifòm sou do yo pral lekòl, men pandan 3 mwa vakans yo, fò Leta panse avèk la formation des maîtres, paske fò n sòti nan sitiyasyon kote ke moun ki fin fè filo ap repwodui kaye nan sal de klas, fò sa fini. M toujou di ke kesyon pla cho a, fòk li definitivman nan tout lekòl, paske timoun nan ka gen tout konpreyansyon l e vle etidye pandan l grangou l pa kapab, e nou konnen nan ki kondisyon paran ap voye timoun lekòl. E m pale tou sou kesyon karbiran an ki monte, ki koz ke tout machin monte, timoun yo ap travèse 2 kilomèt a pye pou y al lekòl, lè yo rive yo afame, yo nan dè difikilte, yo pa ka etidye. Donk se de bagay pou Leta manyen pou, paske edikasyon sèlman, jan m sot di l, se pa mete 2 grenn liv nan valiz yon timoun, ou met yon inifòm sou do l epi w di l se lekòl. Nan tout peyi nan monn nan, peyi endistriyalize yo, peyi devlope yo, lekòl la se yon package. Ok? Donk, pou m fini, pou m konkli, m ap di ke nan sosyete malouk n ap viv la la, kote ke nou gen yon to de chomaj ki trè elve, kote ke nou gen yon enflasyon k ap monte chak jou, ou mèt te mete lekòl an janvye, an fevriye, majorite paran ayisyen p ap prè pou voye timoun lekòl. Men pandan ke nou konsyan de sa, n ap di si Leta mete tout mekanism an plas pou yo sipòte paran yo, paske paran ki te ka voye lane dènyè, ane sa l pa ka voye. Paske nou klè ke sitiyasyon yo chak jou ap vin pi di anndan peyi a. Men m ap di tout sa k kapab yo, bòn ane eskolè, e m ap di tout sa ki pa kapab yo, soyez courageux, n ap kontinye goumen pou yo pou y al lekòl, menm jan pitit rich yo pral lekòl la pou pitit pòv yo tou kontinye al lekòl, paske sinon n ap kontinye gen bandi, n ap kontinye gen vòlè, n ap kontinye gen moun k ap fè krim nan peyi a. Fò nou koupe fache avèk movèz pratik sa yo pou n gen yon peyi sosyalman ke tout moun kapab viv ladan l e lè w rive yon kote ou fyè pou di ke w se Ayisyen tankou tout moun nan mond lan. Se sa ke m vle. Mèsi. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous pour votre soutien. N'oubliez pas avant de partir de vous abonner et d'activer la clochette de notification. pour ne rater aucune de nos vidéos. À la prochaine!